w ap pral. Bonjou oubyen bonswa, sa depan de lè ke ou pral tande mesaj sa. Zanmi m, ou menm ki ta tonbe sou videyo sa, m konseye w pa pèdi tan, vin pran chans ou nan TLC. Kote ke ou ka chanje lavi w, ou ka chanje lavi fanmi w, ou ka chanje lavi pitit ou. Ou menm ki chita ki gen 3, 4 pitit ki chita ki pap fè anyen, m envite w ak telefòn ki nan men w lan ke ou ka fè Mezanmi, siksè w. yo toujou Ak fè konnen telefòn ki Ayisyen nan se men w youn lan nan nasyon ke ou ki renmen ka pale nan chanje bagay lavi yo w. pa wè Ou e ka sa yo travay pa sou kwè. Men, telefòn sa videyo sa fèt epi pou w ap ou touche kòb espesyalman. Si pandan toutfwa moman w te w gen chita yon move lakay dout, ou. oubyen w pa t janm Tanpri tande pale zanmi m, de TLC, pa vin pèdi regad tan, videyo sa lavi jiska a p fini ap pou w chèche w, kapab se etire ou menm tout ki pou dout chèche epi konnen lavi plis a, de TLC. paske lavi a Esplike w p ap e mande aprann sa pou ou, kounye a la, se ou menm TLC ki se pou yon mande pou konpayi ki lavi a, egziste e se depi ou an menm ki pou mande 1986. pou w rive Sitwayen sa pi ki lwen, rele e Jacques se ou Famille, menm kote tou w ap ki jwenn pou yon pakèt mande moun pou ki tèt arive ou posede avanse, dè milyon, paske tèt epi la l p ap ede mande dè pou milye pou l moun chanje avanse lavi. san si ke se pa Di w gen ou yon menm pakèt ki fè Ayisyen k ap fè ide anpil a. lajan nan Pandan moman w TLC, pral men w pa tonbe sou janm tande mesaj pale sa de sa. oubyen Sa sou still videyo rete sa, sekrè antre nou menm. Nou tèlman mwen konseye egoyis, w, de tout ou sa ka k ap fèt ekri m nan nan mond lan nou nimewo toujou sa, an. Gran 8 felisitasyon 29 e aplodisman pou 348 de jèn sa yo k ap 38 fè yon gwo 59, travay nan 8 kominote 29 ayisyèn nan, kote y 348 ap ede yon 38 pakèt jèn 59. tankou m Ou jwenn menm ki ta opòtinite bezwen a yon pou yo pwodui kapab pou chanje cheve w, lavi. ou menm ki gen mak piti sou kò w, ou menm Se ki gras gen ak vant yo ou lavi m mi chanje gwosè, totalman. ou ta bezwen Men, si kase toutfwa vant ou, jwenn yon moun ou ka ki ekri m ofri w nan nimewo sa opòtinite a. a, Ou menm ki ta bezwen yon pwodui, kwakyèl pwodui ke ou ta gen bezwen, ke ou ka ekri nou, ou ta gen tach nan figi w, ke ou ka ekri nou sou nimewo sa a, ki se 8 29 348 38 59. Ou ka ekri nou sou nimewo sa a. Ou menm tou ki ta bezwen enskri, kèlkanswa kote w te ye a, ou ka ekri nou nan nimewo sa a pou vin pran chans ou nan TLC. TLC chanje lavi m, li mete m sou moun. Mwen ta renmen chanje lavi w tou. Men se avèk ou menm ki pou fè desizyon pou w avanse. Paske m pa ka fè l pou ou, m pa ka pran l pou ou. Paske anpil moun ap pran nan milyon nan TLC, men ou pa janm tande pawòl sa a. Ha, ou p ap janm tande pawòl sa a. Men jodi a, si w ta tonbe sou videyo sa a, mwen envite w vin pran chans ou nan TLC. Pa pèdi tan zanmi m. Pa pèdi tan, vin travay sou telefòn ou, kote ke w ap fè kòb zanmi m. Babay, dakò.